Li ap twouve l nan yon pozisyon selekte. Nou mande jistis pou papa Desalin. Paske leta ayisyen pa bay vodou a respè ditou, ditou. Paske yo menm, yo peye pwofesè pou tout lekòl legliz yo, men pa kont, timoun yo nan lise a, yo pa ka jwenn pwofesè. Ò, se menm pwofesè sa yo k ap fonksyone nan lekòl e kongreganis yo. E nou vin mande jistis pou papa Desalin. Paske toutotan ke Desalin poko jwenn jistis pa l la, peyi a ap toujou menm kote l ye a, jan l ye a. Nou mande e nou la jodi, jounen jodi a nou la pou nou mande legliz katolik, legliz an swa kite peyi a, ban nou peyi a, paske peyi a se pou vodou l ye, pou vodouyizan l ye, li pa pou lòt moun ankò. Sa k pase nan abiye an wouj e nwa, sa k pase? Paske se inisyal vodou an. Se premye drapo ke nou te genyen nan peyi a. Se papa Desalin ki te ban nou drapo sa. Non pa m se Anperè Loko, janmè bliye. Ide sa soti antre nou menm. Se yon gwoup vodou, se yon gwoup vodou? Wi, se gwoup vodou. Ou wè se yon gwoup vodou. Depi kilè nou gen ide sa? Bon, nou gen ide, sa fè dezyèm ane nou nan vil Okap. Men kòman nou wè Okap aktyèlman la? Paske vodou pa ka kontribye, ki jan vil Okap ye la? Bon, nou tout, nou tout, nou tout konsène. Nou tout, tout enstans yo nou nèt konsène. Si vil Okap jan l ye a, se nou tout ki konsène. Se nou tout ki pou mete tèt nou ansanm pou nou retire vil Okap kote l ye a. M di ayibobo pou nou tout e m te kontan avè nou. Ok, chak ane pase, nou te nan lari a pou n te revandike tout chay revandikasyon Papa Desalin, se libète pou tout moun nan mond lan. Bam! Desalin se limyè mond lan. Paske avan enperyalis, avan sosyalis, Desalin te gentan yon sosyalis. Avan demokrasi, Desalin te gentan yon demokrat. Se Desalin ki limyè pou mond lan. Se sou Desalin yo kopye tout estrateji yo. Jodi a, yo pa vle rekonèt kòm Desalin se lidè nimewo 1 nan mond lan. E moun sa yo konnen se ipokrizi. Se sa k fè jodi a nou sòti pou nou di peyi enperyalis yo, Desalin mouri, men rasin yo la. Èske sektè vodou an pa ka voye espri sou chak grenn tèt Ayisyen pou ta va gen yon revolisyon pou debarase peyi a nan mizè ke l twouve l jounen jodi a? Jodi a, revolisyon n ap goumen pou li a, Desalin te ban nou revolisyon fizik la deja. Jodi a nou pa esklav ankò. Kèlkeswa nèg ki konnen nou esklav, nou pa esklav. N ap goumen jodi a pou yon revolisyon ekonomik e sosyal. Jean Pierre Rigaud, Anperè Desalin. Jean Pierre Rigaud, Anperè Desalin. Vodou a pa pou blan yo, peyi a pa pou blan yo, se pou vodouyizan yo ye. Jean Pierre Rigaud, Anperè Desalin. Jean Pierre Rigaud, Anperè Desalin. Èske w panse vodou a ka delivre pèp la nan sitiyasyon sa a? Bon nou menm ki te fè y deja, si pèp la rete toujou se nou k kenbe y. Nou di sa, si pèp la rete toujou se sektè vodou a ki kenbe y, n ap batay pou n retire, n ap fè maji, n ap fè syans, n ap fè wanga, n ap travay, n ap met tèt nou ansanm pou nou mande lwa yo gras. Se pou sa nou mande yon fineray nasyonal pou papa nasyon an Jean Jacques Dessalines pou nou di, pou nou fè yon seremoni, pou nou di lwa yo mèsi pou sa yo te fè pou nou, sa pa t janm fèt. Se pou sa nou mande Leta santral pran angajman y, nou sektè vodou a, nou pa vin jwe, nou vin pote mesaj la klè ba yo e n ap sòti an foul, n ap mete mesaj la nan tèt tout vodouyizan. Ayibobo tout moun. Ok, pale nou de mouvman jodi a menm, kote lide sa sòti menm pou n make prezans nou sou plas la? Bon, nou menm sektè vodou a, Nou gen plizyè ane n ap fè mach la, nou toujou vini. Donk, nou te gen yon estati Desalin la, fò nou wè l. Legliz katolik fè retire l. Nou menm nou vin mande jistis pou papa nasyon an. Yon fwa gen premye plas piblik tou prè mèri yon komin. Batay la te fèt la, nou mande pou legliz fè yo remete estati a pou nou prese prese. Delegasyon di Nò, nou mande w pran responsablite w. ISPAN, nou mande w pran responsablite w. Mèri Kap Ayisyen, nou mande w pran responsablite w paske nou konprann sa ki fèt la, nou konprann jwèt la k ap jwe a. Peyi a se pou vodou yo, viv vodou, ayibobo. Eske gwoup sa pa gen yon pati politik? Li pa gen yon pati politik? Nou pa nan pati politik, vodou a pa gen pati politik, nou se vodouyizan peyi a se pou nou, nou lib, nou pa gen pati politik, nou pa prale nan eleksyon, nou pa konnen si gen moun nan nou k ap kandida, men nou menm sektè vodou nou pa gen lajan politik nan men nou, nou pa gen sponsò paske vodou a pa gen sponsò, se kòb lwa ban nou, nou ba madanm nou, ba pitit nou. Nou fè aktivite nou ansanm avèl. Ou gen yon dènye mesaj w ap voye bay moun k ap gade videyo a? Dènye mesaj m ap voye ba moun k ap tande a, vodouyizan pa dwe ipokrit, peyi a se pou nou, se afiche w. W ap danse lwa anba kabann, nan chanm, danse lwa nan lari, mete w kò nou, vin nou fè travay la, san ou, travay la p ap ka fèt. Ayisyen, kote w ye, sur l'échelle internationale, kolabore ansanm avèk nou ekonomikman, materyèlman nan voye mayo, nan voye twal, nan voye tout kalite bagay pou nou, pou nou kapab avanse avèk mouvman, paske mouvman pa gen mèt, vodou a se pou nou, li se pou nou tout. Mèsi tout moun, ayibobo.